Bonjour, frè m ak sè m yo, m salye nou nan non Jezikri ki gen tout pouvwa. E jodi a se vandredi premye desanm. E se dènye mwa nan ane sa, ane 2023. Mwen ta renmen pataje yon vèsè ansanm avèk ou. E vèsè sa m ap pataje avèk ou a ki pral resisite tout sa ke ènmi an te tiye nan lavi w pandan ane a te kòmanse. Kisa l ye? Ki vèsè? E Jan chapitre 11 vèsè 25 e 26. Li di, Moun ki kwè nan mwen, menm si yo mouri, y ap viv. Moun ki kwè nan mwen, menm si yo mouri, y ap viv. Ankò, e vèsè 26 la, li di, E moun ki kwè nan mwen e ki demere nan mwen, yo p ap janm mouri. Moun ki kwè nan mwen e ki demere nan mwen, yo p ap janm mouri. Sa se Jezi Kris nan moman kote li t al resisite Laza, ebyen, li te fè deklarasyon sa a. Pandan ane sa ap finalize, li rete sèlman mwa sa. Jodi a se premye desanm. Pandan tout rès ane a, depi kòmanse janvye 2023, ènmi an gon pakèt bagay li te anpwazone nan lavi w, li te detwi nan lavi w, li te tiye nan lavi w. Sa vle di, petèt se de manyè espirityèl, de manyè moral, de manyè ekonomik, ou de manyè matrimonyal oubyen konjigal. Sa ènmi an te detwi oubyen li te tiye pandan ane 2023, nan premye desanm sa a, m ap ini vwa m ansanm avèk ou, ebyen pou nou kapab deklare ke tout sa ènmi an te tiye nan lavi w ke yo resisite. E se pou ane k pwal antre a, k ap ane 2024, se pou li jwenn lavi nan ou, nan tout domèn, nan tout domèn. Tout sa ènmi an te detwi nan ou, tout sa ènmi an te tiye nan ou, jodi premye desanm 2023 a, nou deklare ke yo resisite. Ke lavi ou nan Jezi resisite, ke kwayans ou nan Jezi resisite, ke lafwa ou nan Jezi resisite, ke ekonomi ou resisite, ke lajan ou resisite. Dans le nom tout puissant de Jésus de Nazareth. Pa gen anyen ènmi an te tiye nan lavi ou jodi a k ap rete antere oubyen k ap rete mouri. Si w kapab deklare sa, w kapab kwè sa, ebyen jodi a menm, Senyè a kapab resisite w de manyè entegral. Senyè a kapab resisite w de manyè entegral. Kèlkeswa kote yo te antere w, moralman, Swa yo te al tiye w devan dyab, devan bawon, kèlkeswa kote yo te al ansanm avèk ou, dans le nom tout puissant de Jésus de Nazareth, ke w resisite. Senyè, o non de Jezi, nou di w mèsi, paske jodi a se premye desanm 2023. Senyè, gen moun yo te antere devan bawon, gen moun yo te antere nan gran chimen, gen moun se devan dlo, gen moun se nan bouchi, e gen moun, chè Seyè Dye, se nan rak bwa y al antere yo, y al pann yo moralman, espirityèlman, ekonomikman. Nan lè sa, Senyè, nan premye desanm sa, nou pran otorite pou nou resisite, reanime tout sa ènmi an te tiye nan lavi nou, espesyalman nan espri nou. Espirityèlman, Senyè, nou deklare rezireksyon. Nou deklare rezireksyon. Nou deklare rezireksyon. Tout kote nou te mare pou nou pa t janm leve ankò, espirityèlman, jodi a nou sezi l. E apati de jodi a, n ap mache de viktwa an viktwa, de gras an gras e de benediksyon an benediksyon. Mèsi Senyè, paske w fè sa par la mort du Seigneur Jésus-Christ à la croix. Au nom de Yeshua HaMashiach. Amen et amen. Sezi rezireksyon nan premye desanm sa a. Epi pale de rezireksyon. Pa bliye, pa bliye, pawòl la di, pouvwa lanmò ak lavi a, li pa lòt kote ke nan lang ou. Ke nan lang ou. Deklare ke ou sezi jodi a, ou sezi lavi ou, ekonomi ou resisite, espirityèlman ou resisite, sosyalman ou resisite, e moralman ou resisite. Dans le nom tout puissant de Jésus. Amen.